Bonjou, bonswa, sa k ap fèt fanatik Nech Family yo, kòman nou ye? Bò kote pa m, mwen anfòm avèk Jezi. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou kote mwen pral prepare yon epis. Men premye bagay m ap mande nou, m ap mande nou abòne avèk chanèl la, e like li, pataje li, epi ban m yon kòmantè. Di m sa nou panse. Bon, m pral prepare yon epis la. Mwen gen magi, mwen gen yon pwawo, mwen gen piman dous, mwen gen 2 tèt lay, mwen gen piman pike, mwen gen piman dous, mwen gen yon siv ansanm ak pèsi, mwen gen 3 grenn zonyon, mwen gen lwil pou m blende epis la. Kounye a m pral prepare la, m pral prepare, m pral netwaye yo pou m ka lave epi pou m blende. N ap wè, an nou swiv ansanm avèk mwen. M mande nou abòne avèk chanèl la, pataje li, like li, ban m yon kòmantè, nou p ap regrèt. Mwen ale, sa pran ti tan pou m retire po lay la nan lay la. N ap wè lè m fin prepare yo, apre sa, n ap wè. M mete lay la nan dlo pou m kale li pi fasil. Lè w mete lay nan dlo, ou kale lay la pi fasil. N ap swiv, an nou swiv ansanm avèk mwen kòman m a. Yon moman m ap fini la. Kale lay la, e fini pou m al prepare epis la. M pito fini rache zonyon, lay, m mete ladan. Kounye a m ap lave, m pral rache epis la. Apre sa m gentan rache piman dous, piman, yon ti piman pike m mete ladan. Apre sa m pral netwaye sa. M al netwaye siv la avèk pèsi an. Kounye a pou m kòmanse blende. Fè epis pa dous non mezanmi. Netwaye tout bagay yo. Mwen gentan rache pèsi an. Mwen rache siv la. Piman dous, piman pike. Zonyon, lay. Kounye a m gen lwil, m pral kòmanse resèt la. M pral kòmanse blende epis la. M mete yon ti lwil pou m blende l, paske si w blende l ak dlo, l ap santi. E m fè anpil epis. Kounye a m pral mete zonyon ansanm avèk lay la pou l blende, pou l blende avan. Mete zonyon an avèk lay la pou m blende l avan. Kounye a jan n ap gade la, e zonyon avèk lay la gentan blende. Kounye a m pral mete 3 grenn magi. Apre sa m ap mete piman an pou m blende yo. Mwen mete piman dous la avèk yon ti piman pike ladan. M bliye m te di sa, m mete yon moso jenjanm ladan osi. Kounye a m fin blende piman an, lay, zonyon, yon moso jenjanm, epi m pral mete magi a. M al mete magi a ladan, m mete 3. Epi m ap mete ti kiyè lèt, yon ti kiyè lèt sèl. E pa lèt non, sèl. Sa vle di ti kiyè sa se ti kiyè ke mwen itilize pou m pran lèt. Mwen mete youn ladan, sèl. Apre sa, mwen pral mete pèsi an. Pou m blende. Kounye a m fin mete pèsi an. Poukisa w pa met tout bagay yo yon sèl kou? Non, mwen pa ka mete tout bagay yo yon sèl kou paske l pral fè blendè a lou pou l blende. Mwen oblije mete bagay yo ti kal pa ti kal. Kounye a m pral mete siv la. M pral mete siv la. Kounye a m ap fin blende siv la. Pwawo a te anba, e sa fè m pa t mete pwawo a avan. Pwawo a te anba. Lè m fin mete siv la, kounye a m pral mete pwawo a. M fin blende siv la, kounye a m pral mete rès pwawo a ki te rete a, ke m potko fin mete a. Nou ka idantifye siv avèk pwawo. M mete l. Mwen pral mete yon ti poud jiwòf ladan, avèk yon ti poud pwav osi, paske se an poud yo ye ki fè m pa t blende. Si se grenn yo te ye, m t ap tou blende yo antan m ap blende lay la ansanm a jiwòf la. Men se an poud yo ye, mwen pral mete yon ti poud lay, yon ti poud jiwòf ladan. Mwen mete yon bout jenjanm osi paske mwen renmen lè epis la gen gou jenjanm lan, m mete yon ti kal jenjanm, m pa mete anpil, yon ti kal m mete ladan. N ap wè. Mwen itilize Mwen itilize kiyè sa, se jis pou m brase li, pou m fè sa k anlè yo pase anba pou epis la ka byen blende pou l fen. Bon, mwen fini blende epis lan. Mwen fin blende l. Kounye a m pral mete l nan bokal. Mwen pral divize l, mete l nan bokal. Li vrèman bèl. Mwen li gou tou. Li vrèman bèl e anfen tou li gou tou. M pral mete l nan bokal. La nan de bokal sa. M pa konn si l ap pran non. Si rès la rete, m ap mete l nan lòt bokal. M pral mete epis la nan de bokal sa. Bon, mwen fin fè epis lan, n ap gade pou nou wè. Mwen fin fè li. Kounye a m pral mete yon ti lwil sou tèt sa. Ou konnen sa gen de m poko ap sèvi ladan yo. Si yonn poko fini, m poko ap sèvi ladan yo. Mwen mete yon ti lwil sou tèt yo. Se jis pou konsève yo paske se nan frijidè m pral mete yo. Ok, m ap mande nou abòne avèk chanèl la. Like li, pataje li, ban m yon kòmantè, epi di m sa nou panse. Di m sa nou panse. Tchao! M ap mande nou ede m avanse, ede m grandi. Tchao, pase yon bòn jounen oubyen yon bòn nwi, m pa konnen, sa depan de a ki lè w pral gade l la. Si se nan aswè w pral gade l, pase yon bòn jounen. Si se nan maten w ap gade l, pase yon bòn jounen osi. Tchao!